Kiyès ki pa bezwen lajan? Tout moun bezwen lajan. Kèlkeswa nivo, kèlkeswa mwayen ekonomik moun nan, l ap toujou bezwen lajan pou l fonksyone. Nan dènye moman yo, youn nan sit k ap fè aktyalite, se yon sit kote ou gade videyo epi w ap fè lajan. Men, pa kont, gen yon pakèt dout, yon pakèt kesyon k ap poze, èske sit la li vrè? Èske w ap jwenn lajan yo e ki pwosesis pou jwenn lajan yo? Ebyen, se de sa nou pral pale nan videyo sa. Rete branche, apre ti kout poz sa, n ap tounen. Bonswa, bonjou zanmi Koze Jèn, sa depan de lè w ap gade videyo sa, non pa m se Jeff Yohan. Jan ke ou te wè l nan intro a, jodi a nou pral pale w de yon sit kote ke ou kapab fè lajan pandan w ap gade videyo YouTube. Men, pa kont, èske w ap gen lajan vre? Èske sit la li verifye? Èske vrèman ou kapab genyen lajan an fasil jan ke nou pral prezante w li sou sit sa? Pa bliye si toutfwa ou nouvo sou kanal la, se abòne ak kanal la. Abòne avèk chèn YouTube la epi pou kapab jwenn tout videyo ke n ap poste yo. A note ke gen benefis pou moun ki abòne yo, paske se pa tout bagay lè w pa abòne a kanal la w ap jwenn. Ou wè sa m di w la? De tout fason, abòne pou w kapab resevwa tout videyo n ap poste yo. N ap raple w ke videyo sa li gen yon dezyèm pati. Dezyèm pati a n ap poste l, w ap jwenn kondisyon pou n poste dezyèm pati a. E paske gen trik, gen trik, gen anpil trik sou sit la, gen anpil trik sou sit la, e trik yo, yo anpil, nou p ap ka montre w tout nan yon sèl videyo, sinon videyo a t ap twò long. Pou rezon sa a, abòne avèk kanal la, sinon w ap pèdi, w ap pèdi bon bagay la. Rete jiska lafen videyo sa a, epi w ap konprann egzakteman pwosesis yo. Nòmalman, majorite moun ki jwenn sit sa a, se pa rapò yo t ap fè rechèch kijan pou fè lajan, osinon se yon zanmi ki voye yon lyen pou yo. Nou sou, jan ke w ka konstate l, nou sou WhatsApp nou ke n resevwa lyen sa a la. Nou pral klike sou li, epi pou n al tonbe egzakteman sou sit la. Entèfas sit la, jan ke n ka konstate l, se egzakteman konsa l ye. Lè w antre sou li, premye etap la, se kreye yon kont. Pou kreye kont la, ou antre nan rejistrasyon. Ou klike sou li. Nòmalman, li mande w pou antre enfòmasyon sa yo ke w kapab konstate. Bay yon ti zoom. Ki se username ou, password, w ap repete password la, email, first name, non, prenon, jan ke nou ka konstate l, epi pou anrejistre sou kont la. Nou pral kreye kont la, epi n ap tounen. A few moments later. Lè w fin kreye kont la, ou tou antre sou li, osinon ou antre login ou avèk password ou. Antre login. Ann antre login ou. Senia, modpas. Epi w klike sou login. Ou antre sou login ou. Jan ke ou ka wè l la, lè w antre sou login ou. Welcome Koze Jèn San Limit. E kounye a, ou kapab gade la, ou wè kont la, nou pa gen pyès kòb sou li. Pou gen kòb sou li, kisa w pral fè? Ou klike sou Start. Opsyon sa a. La etan, de la etan, ou pral kòmanse gade videyo. Pa egzanp, ou chwazi yon videyo, Videyo, nou chwazi yon videyo. Lè w fin klike konsa w chwazi videyo a. Ou chwazi videyo a, kounye a w ap klike ankò sou Start. Ou klike sou Start pou gade videyo a. A few moments later. Imedyatman ou fin gade videyo a, anba l ap parèt konsa ki se kantite kòb videyo ou sot gade a. Epi ou klike sou li pou w pran kòb la. Ou klike sou li. Imedyatman ou klike sou li, gade anwo, ou wè la egzakteman kantite kòb la ogmante. Kidonk, se chak videyo ou fin gade konsa epi kòb ou ap ogmante. Men, sa k pi enpòtan pou nou, se kòman pou pran kòb la. Gen plizyè trik e andan trik sa yo se la dout yo ogmante. E èske w ap jwenn kòb la ou pa? N ap raple pou ou ke videyo sa a, li t ap twò long si n ta ba w tout trik yo nan yon sèl videyo. Pou rezon sa a, n ap divize videyo sa a an 2. Kote n ap ba w yon premye pati jis pou rive nan pwen kote ou kalifye pou pran kòb la. Epi nan dezyèm pati videyo a, si tout fwa nou enterese, m ap ba nou dezyèm pati videyo a, kote pou m pral moutre nou kèk trik pou moutre w èske w ap jwenn kòb la vrèman ou non. Ann gade sou kote a la, adwat, ki se mwayen pou w pran lajan. Ou klike sou li. Ann klike sou li, ki se mwayen pou pran lajan an. La, ou jwenn opsyon fason yo ap depoze kòb la pou ou. Jiska prezan, ta tou doubeng. E kòmsi n te ka di, ou nan wout pou jwenn kòb ou. Ou ka chwazi, pa egzanp, katon kredi ou, Visa osinon Mastercard. Ou ka chwazi yon kont PayPal. Ou ka chwazi Bitcoin. Ou ka chwazi yon bank ou genyen, m pa konnen, kèlkeswa kont ou genyen nan yon bank, ou ka chwazi, yo ofri plizyè bank, w ap sèlman chwazi peyi, epi ou gen opsyon Western Union. Ou menm ki genyen katon kredi, PayPal, osinon kèlkeswa opsyon ou wè ki valid pou ou a la, w ap chwazi l. Pou moun ki Ayiti yo, le pli souvan, se Western Union. Yo chwazi Western Union, pa egzanp. Ou antre non w, prenon w, adrès ou, nimewo telefòn ou, epi ou klike kontinye, ou pral wè detay yo pi devan pou w kalifye tout bagay egzakteman. Men mwen menm, m di ke m vle pran yon lòt opsyon. M ap fè bak. M vle pran yon lòt opsyon. M ap pran opsyon PayPal. Paske m gen kont nan, m gen kont PayPal, m chwazi PayPal. Kounye a yo mande pou m antre email PayPal mwen. Ou antre email PayPal ou. Pa egzanp. Men mesaj egzakteman nou resevwa. Yo fè n konnen, n ap eseye, nou pa pral li anglè, men n ap eseye tradui sa ki ekri a. An gwo, yo fè n konnen ke pou ou kapab jwenn lajan sa a, pou pi piti, ou sipoze fè tankou, ou sipoze fè anviwon 200 minit ap gade videyo. Ki pral ba w yon total de 100 dola. Lè w gen 100 dola, lè sa a ou kapab jwenn lajan w lan. Depi w gen 100 dola, ou kapab jwenn lajan w lan. Jiskaprezan, pa gen pwoblèm. Ann ale. Bon, nou pral gade videyo, nou pral gade videyo paske nou vle pote bagay yo ba ou byen klè pou w kapab eseye konprann ki trik ki genyen anndan sit sa a. Yo di nou, al kontinye travay. Yo di nou, nou poko gen kòb toujou pou nou kontinye travay. Jan ke nou ka remake l la, Al kontinye travay. Nou klike pou n kontinye travay. Kontinye travay kisa l ye? Se gade videyo. Men videyo, yo chaje videyo. Tout videyo sa yo n ap raple pou ou ke se videyo YouTube yo ye. A vrè di, yo vle videyo yo gen view ladan yo. De tout fason, nou vle, nou konnen paj Koze Jèn nan se la pou l pote eklèsisman pou nou. Ebyen, n ap fè sakrifis la, nou pral gade videyo pou n fè 100 dola e menm plis ke 100 dola, paske se videyo nou pral depoze, n ap tounen apre pou n ba w bagay. 3 days later. Nou tounen, nou sot gade videyo, nou sot fè yo fè kòb, dizan ke y ap fè n fè kòb. Èske y ap fè n fè kòb jiskaprezan? Nan dezyèm pati videyo sa a, n ap konnen. Kidonk, se dezyèm videyo nou pral gen pou n poste a, n ap montre w ki trik ki gen anndan sit la egzakteman. Nan videyo sa a, n ap montre w tout pas a pas yo, tout chemen yo. Yo te di nou, yo te di nou fòk nou gen 100 dola. Nou menm, nou travay pou yo. Nou genyen 1510 dola. Oh mon Dieu! Alon lajan fasil sa, hein? Alon lajan fasil. 1510 dola sa ou pa menm pran 2 jou pou l fèt. Anviwon 2 jou, hein? Egzakteman, anviwon 2 jou. yon bagay konsa, 1500 dola fèt kach. Kach! La, dout la ta sipoze ogmante, ou menm k ap swiv videyo sa a. Èske dout ou pa ta sipoze ogmante? Nan 2 jou, 1500 dola, ou nik gad videyo epi kòb ap tonbe. Ebyen, kisa k pase? Nou pral klike sou opsyon sa a. Nou pral klike sou opsyon sa a. Nou kapab remake, jan n kapab remake la, nou gen 1510 dola. Bon dola vèt la, nan 2 jou sèlman. Dout ou ta sipoze ogmante la. Paske videyo a pa sèlman vini pou n retire dout, men pandan w ap swiv li, w ap gen dout tou. Men èske m ap jwenn tout kòb sa a vrèman mezanmi? M twouve l twò fasil. Paske m resevwa plizyè mesaj, yon pakèt moun ki ekri m. Gen moun ki di, kòb la fèt twò fasil. Non sans ke, èske se p ap gen yon bagay kache dèyè l? Sitou n konnen anpil kwayans kretyen yo. Èske se pa bagay dyab li ye depi ou fè kòb la e enskri ou enskri nan yon bagay dyab? Gen moun se, bon, sa m ap tou retire dout sa, se pa kesyon dyab. Vrè, vrè, vrè sans sit la, se fè w gade videyo ki sou YouTube yo, nou konnen sou YouTube plis vizyalizasyon, E tèm nan. Nou konnen sou YouTube, plis tan, plis vu ke videyo a genyen, plis tan ou fè w ap asiste videyo YouTube, se plis benefis li ye pou moun ki poste videyo a. Pou rezon sa a, nou di sit sa a, youn nan rezon prensipal li, èske n kapab di l konsa, se pèmèt ke yo gen plis vu, plis view, si w vle l konsa. Men kesyon dyab la, l pa ladan l. Nou tou retire dout sa a pou ou, kesyon dyab la pa ladan l. Lòt dout ou genyen, èske w ap jwenn kòb la, jan ke n di l deja, ann ale swiv videyo a jis nan fen videyo a pou w kapab wè pas a pas yo. Yo te mande non sèlman pou n genyen pou pi piti, atansyon, pou pi piti vle 100 dola. Yo mande pou n gen pou pi piti 100 dola. Pi piti pa vle di n pa ka gen plis. Ebyen, nou gen plis, ann ale. Nou klike kounye a. Mwen menm m te chwazi opsyon PayPal, jan ke n te wè l deja. M te chwazi opsyon PayPal. Kounye a, yo di m, w ap gade anba a la a, yo di, Demand ou a apwouve. Bon, pa gen asòti de la. Nou genyen 100 dola, nou genyen youn nan opsyon ke m bliye moutre nou, ki se opsyon fòk ou genyen 30 moun. 30 moun pou rive la. Bon, na eskize m, e nou konnen videyo a t ap tèlman long, vrèman, m pa t ap ka di nou, m pa t ap ka ba nou tout bagay. Ou sipoze envite 30 moun pou rive nan opsyon sa a, pou demand ou a apwouve, pou al pran kòb la. Ou sipoze envite 30 moun, jan ke nou ka wè. La ankò gen yon trik, paske ou pa bezwen envite egzakteman 30 moun, tankou voye lyen an bay 30 moun pou opsyon sa a dezaktive. Kidonk pou l libere, kè dize, pou opsyon sa a libere, ou pa bezwen envite 30 moun. Men kijan ou ka rive ladan l san w pa bezwen voye lyen an bay 30 moun vrèman? E ou menm pou kò w, ou ka rive gen 30 moun nan. San w pa, bon, m panse la yon ti jan konn, e m lage nou nan konfizyon jan m di l la. Men nan dezyèm videyo a, n ap montre si w enterese, videyo sa a fòk li genyen pou pi piti 1000 vi, 1000 view mezanmi. Fòk li, paske se zafè kòb li ye, zafè kòb, se kòb nou pral fè, èske n ap fè, èske n p ap fè, n ap konnen, men fòk nou gen 1000 vi pou n bay dezyèm videyo a. Nou bezwen 1000 vi, n ap bezwen 500 jèm, epi kite dout ou nan kòmantè yo. Kòmante videyo sa, kòmante videyo sa, paske kòb la, li pa fasil jan n panse a vrèman. Gen bagay ki kache dèyè l. Ebyen, si tout fwa mwen menm m vin la, m vin pote videyo a pou nou, fòk nou kapab ede kanal la, fòk nou kapab ede chèn nan avanse. Like videyo a, nou bezwen 500 jèm, sinon nou pap bay lòt videyo a. Paske se yon tan nou pran pou n pote enfòmasyon an pou ou, ou menm tou, fòk ou ankouraje nou. Ok, nou gen 30 moun nan. 30 moun nan, fason pou gen 30 moun nan, n ap ba ou l nan dezyèm videyo a, kidonk premye videyo sa a, li sipoze gen 1000 vi, 500 like, epi n ap ba w dezyèm videyo a, n ap montre w kote ke ou pa, menm si w pa jwenn zanmi, ou pa jwenn pwòch ou pou fè enskri nan kanal la, n ap fè w gen 30 moun sa a non menm. Nan dezyèm videyo a, n ap montre w kòman. Ok, ou klike la a pou pran kòb la. Jan ke nou kapab wè la, mesaj la anba, m pa oblije kite email mwen parèt, si nou wè mwen bouche l, se jis pou email mwen an pa parèt. Men ni, yo di n ke demand nou an apwouve, kounye a ou kapab pran lajan w. Ebyen, mezanmi, jan ke n wè l la, kòb la, li apwouve, si se sou kont PayPal m te voye l, jan ke n kapab wè l la, li apwouve l sou PayPal, si se te Western Union, li sou Western Union, selon enfòmasyon ke n genyen la a. Kounye a, èske kòb la, nan konbyen jou l ap sou, nan konbyen jou l ap sou kont PayPal mwen? N ap konnen nan dezyèm videyo a. Èske li sou PayPal mwen? N ap konnen nan dezyèm videyo a. Èske gen lòt pwosesis pou fè pou jwenn li? Wi. E pwosesis la, ki pwosesis li ye? Se nan dezyèm videyo a nou pral montre w lòt pwosesis la. E ede videyo sa a rive avèk 1000 vi, 1000 view. Ede l rive avèk 500 like, 500 jèm. Epi n ap pote dezyèm videyo a pou ou. Se te yon plezi. Kite dout ou nan kòmantè, èske kòb la w ap jwenn li vre, èske w p ap jwenn li vre, kite dout ou genyen an, epi n ap vin avèk dezyèm videyo a pou n retire tout dout ou genyen sou sit sa a. N ap kwaze nan yon lòt videyo, si tout fwa videyo sa a rive avèk 1000 view, 500 jèm, n ap pote lòt pati a pou ou. Mèsi, tchaw tchaw!